Bonjou, bonjou tout moun. Bòn fèt manman. Jodi an m vle fè yon ti video de an rega de fèt manman ayisyèn nan. Ke sa mwen vle di, si Bondye gen yon separasyon, nou menm tou nou gen yon kilti, nou gen yon separasyon. Nou pa vle, nou pa ta dwe bay tout nou menm paske nou assimilate nan a host country. Nou pa ta bay tout nou menm paske nou vin nan yon lòt peyi. Fèt manman se yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan nan kilti ayisyèn nan. Jodi a, kenenpòt kote w ye, se dènye dimanch pou mwad me a ki fèt manman. Kote w ye, ou mèt te Pari, ou mèt te kenenpòt kote nan 7 kontinan ki nan mond lan. Silvouplè, achte yon ti flè, achte yon ti gato, al mete nan pye manman w, mete flè, al lave pye l, al di l mèsi. Lave pye a, se yon senp, se yon senbal de humble, like, tankou yon senbal de mwen apresye w. Lave pye manman w jodi a. Si w Ayiti, al pran dlo, lave pye manman w. Paske m panse nan tout manman ki egziste, manman ayisyèn nan pase plis mizè a timoun. Konsidere ke gen manman k pa menm gen lopital, pa menm gen lopital nan ti bouk kote nou ye a. Manman an pouse pitit, pote pitit 9 mwa, pa menm konn sa k rele doktè, li pran swen tèt li pou 9 mwa, li mete pitit, epi timoun nan soti 6 mwa, pa gen pyès pwoblèm. Ann adore manman nou pou sa. Ann adore manman pou sakrifis li fè pou nou. Gen manman ki ansent a 13, 14 an, ki kite lekòl, k al vann dlo, k al vann tout sa l gen, pèsonalite l. Kit manman w te pwostitye, kit manman w te sa l te ye a. Jodi a se jou pa l. Manman w se anj gadyen w, manman w se yon moun ki p ap janm, menm si l fache avè w, li p ap janm vire do ba w. Jodi a se jou l, adore l, apresye l, ba l love la. Jwe mizik pou li. Si w konnen l renmen mizik, al achte yon CD. Gen anpil CD ki soti. Al achte yon CD fè manman w kado. Ou pa bezwen di l anyen, achte CD an mete l nan machin li. Epi l ap jwe li, kè l ap kontan. L ap panse avè w chak lè l ap tande mizik sa a. Mari yo, jodi an se jou nou pou nou fè tout sa nou kapab pou nou fè kè madanm nou kontan. Epi fi ki pa gen pitit jodi a, apresye manman w pou tout sa l ye, pou tout sa l fè. Si w gen yon bèlmè, apresye l jodi a. Si w menm ou pa ka fè pitit, pa chita ap kriye, ap fè grimas. Jodi an se jou pou bay yon fanm tout glwa l merite. Silvouplè, ann soti, ann bay manman yo love la. Manman yo m vle di nou bòn fèt. A tout senserite k nan kè m, manman ki gen pitit malad, mwen avè w, mwen konn doulè a, mwen konn tout sa l ye. Jodi an m vle vin di w bòn fèt manman, bòn fèt. Manman ki abandone pitit yo. Sa tou se yon sakrifis. Manman ki fè pitit, ki bay papa yo l. Sa tou se pi gwo sakrifis unselfish love m panse yon manman ka fè. Si w konnen w pa ka okipe yon timoun pou fè yon lòt moun kado timoun sa. Mwen vle di nou mèsi. Mèsi. Manman k leve pitit ki pa pa w. Jodi a se jou w. Ou menm tou se yon manman w ye. Mèsi pou sakrifis ou fè. Mèsi. Paske ou pa t bezwen fè l si w pa t vle. Men ou chwazi w fè l. Mèsi. On manman ki chita bò kabann lopital a pitit li jodi an, Bondye wè soufrans ou. Mwen renmen w, mwen adore w. Non mwen se Mosny Harpley. M vle di tout manman yo bòn fèt jodi an. Bòn fèt a tout senserite k nan kè m. Bòn fèt. Mwah!